Jodi a nou nan depatman Lwès, presizeman nan zòn Fò Nasyonal, kote ke nou pase vizite Ganye Konbit pou Chanjman nan depatman Lwès la, AGEN. Pwojè ke AGEN gen de konsè avèk Fondasyon Digicel, se yon pwojè ki mete sou pye depi prè de kèlke mwa. Donk, gras a finansman sa, nou fè de fòmasyon pou mentò yo nan kominote Solino e Fò Nasyonal. Donk, fòmasyon sa yo kouvri sante seksyèl e repwodiktiv, literasi finansyè, e mentò yo gen yon fòmasyon de baz pou yo konnen kijan pou yo itilize kourikoulòm AGEN genyen ki ap pèmèt yo travay ansanm avèk tifi yo. Donk, nou genyen 6 mentò ki benefisye de pwojè sa a. Donk, 6 mentò sa yo menm yo chak travay avèk 2 gwoup de 50 tifi e jèn fi. Donk, lè nou pale de tifi e jèn fi, se tifi ki nan 10, 14 an e jèn fi ki nan 15, 19 an. Objektif nou pou jodi an, se konn kijan pou n pran desizyon nan relasyon. Premyèman, se paske ou renmen tèt ou. E osi, w ap panse avèk avni w. Lòske n ap pran desizyon an, fòk nou eseye fè yon plan. Fòk nou pa kouri nenpòt ki jan pou w kouri antre nan yon relasyon konsa. Eseye chache konn patenè a. Eseye poze patenè a kèk kesyon. Mwen santi m trè byen nan espas pa m paske li pote anpil pou mwen nan lavi m. Li moutre m kòman pou m pale, kòman pou m konpòte kò m nan sosyete a. Li moutre m kòman pou m fè ekonomi. Yon ti fòmasyon ke m pote pou nou, kijan pou nou jere lajan nou. Tit la di, lajan ak fason pou nou pran desizyon. Lè w se jèn demwazèl, ou dwe sere, paske ou konnen paran w se pa tout bagay l ap ka ba ou.